Donk, mwen menm avèk Angèle, nou vin di nou jodi a, sou pant ke lekòl la pral ye a, li p ap depan de ni direktè, ni nou menm, men l depan de sa ke mwen menm ak Angèle te pwojte ban nou, malgre tout mal ke nou te fè nou. Mwen menm avèk Angèle, nou te ka fè nou pi gwo mal ki egziste. Mwen menm mwen genyen yon espri mavre nou verite ki just ansanm avè m, kèlkeswa sa nou te ka fè m te ka tiye m. Men m pa t gen espri mal. Angèle, li te gen yon ti sè l, li gen yon ti sè l ki rele Julie. Nou raple byen gen yon lè ke n te soti, lè n te vini dèyè te fin bat Angèle deyò a, nou te jwenn mwen sal nan sal la. Lè sa se te espri, se te Julie ki t ap bat mwen konsa. E se si ke gen Julie parèt nan mitan anpil nan nou la. Donk, mwen menm avèk Angèle, jan nou di a, nou pral fè yon travay opè avèk nou. Cheri, eskize si m di cheri, se yon sòt damou. Donk, mwen felisite w dabò paske ou te genyen menm longè dond ansanm avèk mwen. Ou se yon moun ke mwen di w ke chapo. Dakò madam. Jessica, Jonas, silvouplè, fon ti pase la. Se pa pran m ap chwazi moun ki pase lekòl la deja. Se pa sa. Men pa bliye, pou w mennen yon moun, pou w mennen yon avèg, fò w pa avèg tou. Ok. Nou 4 sa, n ap antre anndan komite nou menm lekòl la ap fòme a. Oubyen sal la ap fòme a. Se pa mwen k pral prezidan ni nou youn ki pral prezidan ou pa. Men m ap gade kiyès ki ka omwen fè komite a. Yon nèg tankou Cardo ta sipoze se youn nan moun ki ta nan komite a. Sa m di klas? Wi, avi. Ya. Yon moun tankou Marika, yon papechay ki ka ede nou, ki ka toujou prè pou nou, pou revandike lekòl la. Mwen kwè se yon moun ki pou ta toujou nan gwoup nou an. Wi, Marika. Hey, hello, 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 Lynn. Ok. Ok. Junior. Poukisa ke Junior pa ta ka nan komite a? Ok. Gen yon bagay nan peyi nou. Nan tout peyi yo fè bagay ki serye, men nan peyi pa nou an, nou pa janm ka fè yon bagay ki serye nan lè n ap chwazi. Toudabò, m ap mande komite a, nou tout ki la, nou 7 sa, nou ka fè yon komite, si n bay An e Malika kòm pou l fè prefè disiplin, k ap veye sou lekòl la, m kwè dezòd p ap ka fèt lekòl la. N ap pran demwazèl sa a. Donk, ann pa, mwen menm m gentan chwazi Malika, m wè sa ke l ka fè. Men ann gade pou n wè kounye a. Nan nou 7 ki la, m pral poze nou yon grenn kesyon. Men se konsyans ki la ki dabò. Junior, èske w wè w ka prezidan lekòl la? Jonas, èske w wè responsablite être président du collège se yon responsablite ke w ka pran? Bien sûr. Madame Jessica, la même question. E pou mwen menm non, mwen wè w ase mature pou fè sa. Ricardo, menm kesyon. M pa kwè mwen a la hauteur pou sa non. Angel. M wè plas la plis sanble a pa w tou. Kòm, depi lè m vin lekòl la, se vre ke m di m wè Angel e Malika, padon, sanble yon moun ki ta plis ka fè préfet an disiplin. Men bon, kite m poze kesyon. Malika. Wi, Martou. Èske ou santi ke ou ka jere lekòl la pou fè l mache jan ke ou ta vle fè l mache? Bon, pou pòs mwen an, wi, mwen kwè m ka fè sa. Men pou prezidant, mwen pa. Men se ou k te avan, se ou k te konn dirije wi. Sa ka rive. Dirije se pou fè dezòd. Ok. Kidonk, si tout moun retire men yo, alò m ta sipoze tranpe men m. Men dabò, ban m pran avi sa yo. Klas, èske nou jije ke mwen Martou, m ka gouvène nou? Si gen moun ki dakò, n ap leve men. Si gen moun ki pa dakò, n ap desann men. Moun ki dakò, silvouplè, leve men. Mèsi. Sa fè m santi ke m diy pou m dirije klas la. Si se mwen k ap dirije klas la, mentenan, mwen pral bay chak moun tach yo lekòl la. Angel, ou se vis prezidant lekòl la. Ricardo, ou la kòm trezorye gwoup la, lekòl la, kèlkeswa fèt yo. Jessica, ou se sekretè gwoup la, lekòl la. Mesye Jonas, ou se konseye lekòl la. Junior, ou se delege klas la, lekòl la, kèlkeswa sa ki pou al depoze nan direksyon ou pakè lèt, ou la pou rezoud pwoblèm sa. N ap rele gwoup la We the Best, ki sinifi nou se meyè. Yon ti aplodisman silvouplè. Mèsi. Direktè, oh, kòman nou ye la? Anfòm. Anfòm, anfòm. Ah, se bon. Ekskize m wi pou reta. Bon, sa k pase menm? Konjonkti, konjonkti peyi a. E anbouteyaj, kesyon. Ou konnen, ou konn tout bagay yo deja. Ya. Ou konnen se yon nouvèl sesyon e m sot pale avèk klas la e tout bagay antre nan nòmal e m kwè yo pran, yo fè yon oto konsyans e mwen sa tout rekonsilye e m sispèk sesyon sa nòmal. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Ouais. Vous savez pourquoi que j'ai ce sourire aux lèvres? Je viens d'apprendre une bonne nouvelle. On m'a appris que vous venez de faire une chose juste. Et sincèrement, j'ai apprécié ce qu'on m'a dit. C'est pourquoi aujourd'hui, je vais vous parler de la justice. Justice. Qui ici peut définir la justice? Selon vous, qu'est-ce que vous entendez par la justice? C'est quoi la justice? Qui peut définir la justice? Il n'y a personne. Personne. Èske nou ka defini lajistis kòm petèt fason pa nou, fason nou ke nou konprann lajistis, oubyen fòk nou ta ale nan tèm jeneral? Selon vous, selon vous. Ann di ke lajistis se yon ansanm de lwa ki reji nan yon sosyete. là où il y a des gens, donk ki pèmèt ke yo jije w selon de sa ke ou fè. Swa ke si w fè mal, yo jije w. Si ou gen jistis, donk ou fè sa ki fè ou fè a li bon, yo di w ke ou gen jistis, ou jije ke ou jwenn jistis ou. Donk si toutfwa ke sa w fè a li pa bon, se lajistis k ap di èske w byen aji oubyen ou mal aji. Ok, ça c'est bien. Mais cependant, il ne faut pas confondre la justice et loi. Ta réponse a un aspect direct à la définition de loi. Moi, je vous dis que la justice, c'est juste appréciation, reconnaissance, respect des droits et mérite de chacun. Ici, c'est la première définition de la justice. Deuxième définition, la justice, c'est un principe moral et en conformité avec la loi ou encore avec le droit. Qu'est-ce que ça signifie? Par ces deux concepts, je vois que la justice a deux sens. Dans un premier sens, qui est ayant rapport avec le droit naturel, on parle de la justice équitable. Et dans un deuxième sens, on parle de justice et un rapport avec le droit positif. Qu'est-ce que vous entendez par justice équitable? Si vous me permettez de m'exprimer dans la langue vernaculaire, m ap di nou ke jistis la li ekitab se lè w bay chak moun sa ki vin pou li de dwa. Ici, c'est la justice équitable. Prenons le cas par exemple, si Martou vini lekòl la la, li genyen pa egzanp 5 goud. Li bezwen 15 goud pou l peye machin pou l al lakay li, ki diferan de Karina, ki vin lekòl la, li genyen 10 goud, li bezwen 25 goud pou l mete sou 10 goud li a pou l peye machin pou l al lakay li. Jistis ekitab la, li p ap pèmèt mwen bay yo chak 25 goud. L ap pèmèt mwen bay yo chak selon bezwen yo. Bezwen pa m, se pa bezwen pa w. Lajistis ekitab, se bay chak moun selon sa yo merite, men ki est différent au droit positif, qui a rapport avec la législation, l'ensemble de droits. Par exemple, qui a rapport direct avec le droit pénal. Si ou enfreint la loi, ou jwenn jistis la la. Men sepandan, m ap pale de jistis pran bèt. D'où vient la justice? Bien souvent, on nous présente la justice comme étant la femme aux yeux bandés. Qui est cette femme dont on parle souvent? Moi, je vous dis que cette femme s'appelle Thémis. T H E accent aigu M I S. Thémis. C'est la déesse de la justice. Thémis est une personnalité dans l'Antiquité grecque. On nous dit que Thémis assiste Zeus dans l'Olympe. C'est pourquoi que Thémis tient la balance dans sa main. Ici, avèk balans lan, nou jwenn ke jistis la li dwe ekitab. Dwe gen yon jistis ki enpasyal. Mais cependant, notre justice dans l'état actuel est-elle impartiale? Est-elle équitable? Chacun de nous, est-ce qu'on reçoit vraiment ce qu'on devrait recevoir? Non. Ici, c'est la question que vous devriez vous poser. Notre justice est-elle équitable? Pourquoi non? M kwè ke si te genyen yon jistis ann Ayiti, nou pa ta ka genyen yon peyi ki sanble avèk yon jungle ke nou genyen an. Donk, tout moun t ap konnen kisa yo dwe fè ak kisa yo pa dwe fè. Donk, t ap gen yon jistis pou tout, lòske w aji mal ou byen, t ap gen yon jistis ki t ap di, bon, oke, ou fè tèl bagay, selon lajistis, men sa w ta dwe fè, men sa w ta dwe fè. Lè sa yo t ap reji avèk lalwa tou, nou t ap pran lajistis avèk lalwa, nou t ap konpile yo ansanm, lè sa nou t ap gen yon peyi ki t ap mache byen. C'est bien, mon garçon. Ça a trait directement au droit positif. Bien souvent, on a parlé de corruption. Corruption, corruption. Mauvaise gérance du système. Mais cependant, ne nous en sommes pas coupables tous. Travay sa ke ou pa kalifye pou li a, yo mete w ladan l lan. Èske sa tou se pa koripsyon? Èske se pa fè enjistis avèk yon moun ki kalifye? Pwofesè, gen yon fraz ke m konn tande yo di ke l'homme qu'il faut est toujours à la place qu'il faut. Èske an Ayiti nou ka konsidere cette assertion? L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se pi gran blag m toujou tande nan sosyete pa nou an. Ici, c'est la débandade ici dans notre société. Kòman w vle konprann yon nèg ki doktè, ou tande li ministre spò? Yon nèg ki se doktè, li se minis jistis. Moun sa pa gen yon nosyon an dwa. Kòman moun sa pral kapab rann jistis? Jere yon lopital se pa jere yon pakè, se pa jere yon tribinal. Se sa k rive nan sosyete nou an. C'est la main cachée de la politique qui gère tout. Depi ke w gen bwa dèyè bannann ou, sa n rele parenn ak marenn nan, nou kapab mete l lòt kote. Men se la pou n di nou, nou tout e nou chak nou koupab nan koripsyon ke nou vle defann nan. Jodi a la, piske m se pwofesè nou, koripsyon kòmanse sou mwen y al sou yon lòt. Konbyen fwa nou nan yon liy labank paske n konn moun nan, nou mèt te dènye, Hey entèl! M konnen w wi! Moun nan vini fè w pase devan. Èske se pa enjistis ou fè ak moun ki te la avan? Epi toutan n ap pale de la justice. Se depi menm sou baz sa pou nou gade, pou nou wè ki fòm de jistis nou bezwen. Germain. Wi. D'où vient la justice? Ça c'est une grande question. En théorie, la justice a trouvé son origine par rapport à la personnalisation des lois. S'il y existe des lois, il faut qu'on ait recours à l'ensemble de ces lois. E se dwa sa yo ki pral ban sa yo rele jistis la. Kilè genyen jistis? Se lè ou fè sa ke lalwa li menm li mande ou pou fè. Pa egzanp, kòm ou nouvo, si ou te la lè m t ap fè kesyon sa yo rele le droit naturel. Pa egzanp, dwa ke ou genyen pou benyen, pou manje, l'ensemble des lois naturelles. Si ou pa benyen, kidonk ou vyole yon lwa, ou ap gen movèz odè sou moun, pèmèt m ekspresyon an silvouplè. Men se menm jan. A juste valeur, sa k rele jistis ke ou kapab rann kò la, se benyen, se bay chak moun. Pa egzanp, nou gen nan dwa penal lè yo di nou piga nou tiye, si nou tiye men tèl sanksyon, alan de tèl pèn a tèl pèn. Isi, jistis la, se sa l ye. Se le strict application de la loi. La justice la, c'est la force répressive. Ici, qui est la loi? La loi est la force répressive de la justice. Car nou tout e nou chak, nou dwe aji e mache selon la loi. Et la justice a trouvé son origine dans la personnalisation de la loi. Dans l'ensemble, je crois que vous avez une idée de ce que c'est la justice. Et si on a parlé de justice ak injustice, kounye a, m kwè ke n ap kapab konprann. Bon, dakò? Merci. Merci. On se verra à la prochaine. Dakò. Kou a te byen pase. Anpil. Kòman w pa damou? M pa di anyen non. Angel. Ou wè braslè ou te bay Malika a? Al pran l nan men l. Kòman m ap fè pran l? Bon, yon bagay ke m ba li deja. Kòman m ap fè pran l? Menm jan w te ba li l la, konsa w pral pran l. Angel, là, tu exagères. Tu vois, m p ap kapab. Ou p ap kapab? Bon, sa m. Franchman. Men sa k ap pase w konsa, Angel? Kisa m di w? M pa mande w esplikasyon. M just di w yon bagay. Lè m pran l, sa m pral fè avè l? M pa konnen. Jezi. Angel, ou ka mande m yon lòt bagay? M gentan fini a mwen menm. Hello. Apa nou pa sòti nan rekreyasyon tou? Ah, se pa twò enpòtan. On va sòti maten. M pa renmen lè se pandan kounya fòk nou sòti pou n ka pale. Sa t ap pale de jistis. An Ayiti pa gen jistis. Sa bèl anpil wi papa. Ah, pa gen jistis monchè. Men n ap wè lajan la. ki achte. Non, nou konnen Ayiti pa gen jistis, men nou pa fè konsa. Men an pasan timoun, kounye a se nou menm jèn yo k ap vini, ki pou vini ansanm avèk nou. E jan m ap gade la, pwofesè Roberto genlè p ap vini, donk èske nou pèmèt mwen, donk, m ta pataje kèlke ide avèk nou? Ah, l ta bon, wi. Prezidan. Prezidan. Ok. N ap vin fè yon ti pale jodi a. Se yon bagay, se connais-toi. Toi-même. Toi-même. Ok. Èske nou kapab di ke nou konnen pwòp tèt nou? Nan lavi a, si w vle reyisi, fòk dabò ou konnen pwòp tèt ou. E pou w konnen pwòp tèt ou, se lòske w gen yon ansanm de kesyon ke w kapab poze pwòp tèt ou e w kapab jwenn repons yo. Si repons yo ou wè yo pa sanble w, se si e sèten moun k ap jije w la, se konsa ke li pran. Aprann konnen tèt nou. E pou w konnen tèt ou, se dabò konn kiyès ki fanmi ou, kiyès ki zanmi w, ki kote w te pran nesans, ki kote ou ye, ki kote w te ye dabò, ki kote w ye e ki kote w ap rive.